Hello hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, mèsi a chak grenn moun ki abone, ki toujou sipòte chanèl la. Jodi an mwen pral pataje avèk nou kòman nou kapab reyalize yon pomad ki kapab ede nou grandi cheve nou. Donk lè m di pomad, se kòmsi moun ki renmen petroleum yo, moun ki renmen Blue Magic, tou sa yo, yo kapab altène pomad natirèl sa de preferans. Ok, donk pou sa w ap bezwen yon vè. Premye engredyan nou mes chéries n ap bezwen se pèsi. Ok, nan ka pa m nan mwen ap itilize pèsi seche, men m panse li pi bon pou itilize pèsi seche a nan ka sa. Ok mes chéries, donk pèsi li rich an vitamin K, li vrèman bon pou kapab ede nou grandi cheve nou, li tonifye cuir chevelu an. Anfen, pèsi se yonn nan bon bagay ki kapab ede ou grandi cheve ou. Dezyèm engredyan n ap bezwen se fenugrec mes chéries. Se pa pou san rezon mes amours ke fenugrec li se yonn nan ayurvedic ki itilize anpil anpil nan swen ke moun fè pou grandi cheve, se paske li gen pwopriyete pou l stimile kwasans cheve a. Answit, li gen pwopriyete pou tou pou li kapab ralanti si ou gen chit cheve, si cheve w ap pede tonbe, kase tou sa. Donk li vrèman gen tout pwopriyete sa yo, non sèlman pou l ralanti chit cheve a, e answit pou l kapab booste kwasans cheve w, ok. E fenugreek tou, li gen anpil lòt pwopriyete e gen menm moun ki pran li entèn. Donk ou kapab fè sa, men fòk ou konnen ke ou pa gen lòt maladi, paske ou konnen. Donk fè rechèch ou avan si ou menm ou ta renmen pran fenugreek entèn, ok. Donk e twazyèm engredyan nou mes chéries ki se womaren. Ok mes amours, nou chwazi womaren, pa bliye se yon pomad ki pou ede nou grandi cheve nou n ap pran. Donk se sa k fè nou chwazi tout èb sa yo ki kapab ede nou grandi cheve nou, ok. Donk nou chwazi li se paske li gen pwopriyete pou li kapab stimile kwasans cheve a. E answit, li kapab ede nou fòtifye cheve nou tou. Donk se yonn nan plant tou ki gen pwopriyete antifonjik ki natirèl, ki kapab ede ou kont mikwòb nan po tèt ou. Answit, li ede tou kont pelikil nan po tèt ou, sa nou rele kap la. Answit, si ou menm ou gen iritasyon nan po tèt ou tou, li kapab ede ou. Donk se rezon sa ki fè nou itilize womaren. Apre sa, lòt èb ke nou ap itilize, lòti pikant, mes chéries. Lòti pikant li menm se yonn nan fèy ki kapab pote tout minero e vitamin ki nesesè pou kapab rann cheve ou fò, answit ki kapab ba li yon bote ki natirèl, epi ki kapab ede ou tou kont chit cheve a, e si ou genyen kap nan po tèt ou. Answit li se yonn nan fèy tou ki vrèman vrèman ede nan grandi cheve. Ok mes chéries, donk nou ajoute li nan boutèy nou. Ok mes chéries, dènye, dènye, dènye bagay n ap bezwen ki se poud moringa. Ok, nou wè sèjousi m vrèman vrèman renmen poud moringa, se pa pou san rezon, ok? Paske moringa li genyen vitamin A, li gen vitamin B ki ankouraje kwasans cheve a. Answit, li gen fè ladan ki ede nou kont cheve ki ap kase. Apre sa tou, li gen zen ladan ki nan yon sans tou ede pou kapab gen yon cheve ki an sante epi pou folikil cheve yo tou kapab an sante. Apre sa tou, li gen vitamin C, li gen vitamin E ki ede ou tou kont strès nan cheve a, li gen omega 3 ki nouri cuir chevelu an, ki nouri cheve nou. Answit, moringa, mes chéries, m te kapab di se yonn nan bagay si w ap grandi cheve ou, si ou chèche pou grandi cheve ou, pou toujou enkòpore nan swen ke ou menm ou ap fè. Donk nou ajoute tout sa yo nan bokal nou, epi nou ap ajoute lwil. Ou kapab ajoute lwil de chwa ou, donk ou kapab swa itilize lwil doliv, lwil pepin de rezen, lwil soja, ou kapab itilize tou lwil zaboka, nenpòt lwil ke ou menm ou vle. Men mwen menm nan ka pa m nan, lwil m ap itilize se lwil de pepin de rezen. Ok, donk m ap ajoute lwil la. E kisa w ap fè? W ap kite lwil sa enfize pou. m te kapab di omwen 2 semèn. Ou kapab kite li jiska yon mwa, jis bwase tout bagay, fè si ke tout bagay rete anba lwil la, epi kite li enfize. Men si ou pa gen tan tou, ou bezwen li prese, ou kapab itilize metòd ki se ben mari a, jis mete yon dlo cho epi mete lwil la ladann pou fè kèlke tan. Men mwen menm, mes amours, mwen te itilize metòd kote ke mwen te fè lwil la enfize pou yon mwa. Ok, donk m ap mete lwil sa de kote, epi sa se li menm n ap itilize a, se menm jan an mwen fè li, mwen sèlman te kite sa enfize pou yon mwa. Ok, donk pou nou kòmanse fè pomad nou, n ap sèlman koule lwil nou, nou fè si ke tout bagay koule byen, byen, byen. Epi nou pral kòmanse fè pomad nou. Men sa m ka di w tou, si ou vle, ou kapab mete lwil la nan boutèy tou, ou kapab itilize li kòm lwil pou bay po tèt ou masaj. Se yon bon, bon lwil tou k ap ede ou pou ou kapab grandi cheve w. Ok, mes amours, donk pou nou kapab fè pomad nou kounya la, w ap bezwen yon bè, ok? Donk ou kapab itilize nenpòt bè ke ou menm ou genyen, men mwen menm nan ka pa m nan, m ap itilize bè de mang ki se yon bè ki vrèman, vrèman lejè, epi ki chaje avèk anpil vitamin tou, anpil bon avantaj pou cheve nou. Apre sa, pou nou reyalize pomad la, nou ap bezwen sa nou rele cire d'abeille, ok, ki se beeswax an anglè. Donk, kisa ki cire d'abeille la? Se yon cire ki natirèl, ki sekrete pa abèy yo, ok? Donk, ou itilize l pou cheve w, se paske li gen anpil asid gra, vitamin A. Answit, li ede tou si ou gen iritasyon nan po tèt ou, li kapab kalme yo. Answit, li ede tou pou idratasyon rete pi lontan nan cheve w, donk tou sa, ok? Donk li ede tou nan rann kwafi ou fasil, tou sa. Donk se sa k fè nou itilize cire d'abeille. Jan nou wè a, mwen mete yo nan yon vè epi mwen itilize metòd ben mari a ankò pou m kapab fonn ni. Donk sa pran yon ti kras tan tou piti, men apre sa, lè yo fonn, ou sèlman ajoute lwil la. Men na ekskize mwen paske lè m t ap fè videyo a, m pa konn sa k pase, lè m gade m pa wè kote mwen sèlman ajoute lwil la. Donk sa m sèlman fè, mwen ajoute lwil la nan beeswax la avèk bè la, epi la mwen mete vitamin E ladan. Apre sa tou, ou kapab mete kèk lwil esansyèl si ou vle, epi ou sèlman bwase, ou mete l rapid nan sa ke ou menm w ap bezwen an, paske beeswax la tou, li pa pran tan pou li kapab retounen di ankò. Donk vwala, se konsa pomad nou, jan nou ap gade a, ki vrèman, vrèman bèl e ki vrèman, vrèman nourisan. Ok, donk ou kapab itilize l nan po tèt ou, timoun kapab itilize l, tout moun kapab itilize l. Ok? M te kontan pataje avèk nou, mes chéries. Pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa, m ap kontan genyen ou. E mwen anvi ajoute yon pomad konsa sou website mwen, donk fè m konnen nan kòmantè èske mwen mèt fè sa. Donk li ap genyen plis lòt bagay, men li kapab nan yon sans teksti sa. Donk fè m konnen, epi ya, n ap jwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye!